La RTM FM est votre station. Nou salye tout telespektatè, oditè, oditris k ap koute nou atravè lemond. Radio Télé Maranatha FM, nan Vérité du dernier temps, li antre lakay ou ankò yon lòt fwa nan semèn nan pou yon lòt sòti. Kòm ou te ka remake, lendi a nan okazyon fèt drapo a, nou te fè videyo a men nou pa t pale. Nou te sèlman ap fè yon rapèl avèk ou pou te rafrechi memwa w sou sa ki te pase deja nan tan lontan ansyen kote ni mwen ni ou menm nou pa t ko la, nou pa t konnen tan sa a. Men imaj yo, yo la, yo toujou kenbe yo, ki fè nou te ka pase yo pou te kapab gen yon souvni de sa ki te pase. Pa egzanp, nan esklavaj rid ke ansyen zansèt nou yo, yo t ap sibi, petèt kèk nan nou ka okouran de yo, ka li yo, ka nan rechèch yo ka rankontre avèk yo, men konsa tou, gran majorite nan popilasyon an pa konnen sa ki pase nan tan ansyen, lè esklavaj la te rid, li te rèd, li te lou sou do popilasyon ki te la nan tan yo t ap sibi l la. Nou te sèlman ap pase imaj yo, kèk videyo pou te ka wè kòman bagay la te ye. Kòd esklavaj mantal la, mesye yo te kase li. Mesye dam yo ki te ini yo ansanm, yo te goumen kont kolon ki t ap maltrete yo, yo te kase l. E yo te bay liberasyon avèk lemond antye. Men esklavaj mantal la, li egziste. Li bèl e byen egziste, li nan tèt nou, li lakay nou chak. Petèt ou ka, petèt santi w lib, men non. Esklavaj la, yo kontwole l yon lòt jan. Se sa ki fè wè mesye yo vin avèk tèm neo-esclavagiste. Sètadi, yo metrize w nan yon lòt sans pou w pa konnen. Kòm gen kèk moun ki konnen, men gen ki pa konnen menm, ki toujou panse yo lib, yo pa lib. Se yonn nan rezon ki fè nou te pase imaj yo, nou pase videyo yo, nou pa pale. Si pou nou ta pale, si nou ta kòmante sou imaj e videyo yo, nou t ap pale twòp. Nou oblije fè yo pase pou w sèlman ka wè yo e pou raple w sou sa ki te pase e pou nou te fè w konnen li pa twò diferan. Menm pwosede yo toujou egziste. E si nou rete jan w wè nou ye, rete ap dòmi, rete bwa kwaze, sètadi anyen pa anyen, anyen pa ka fèt ankò. Mwen avè w, si nou panse l konsa, nou kapab twonpe tèt nou. E sa ki la aktyèlman nan kesyon kovid 19 la, kowonaviris la, menm esklavaj rid ki te genyen, chenn nan kou, chenn nan bra, chenn nan tout senti w, mare kwè bèf oubyen cheval ki nan zèb k ap manje, se konsa l te ye. Ebyen menm hèn sa a li egziste. Li bèl e byen egziste. Li fasil, si nou rete jan wè nou ye a, li ka retounen ankò. Mete w kache lakay, metrize w fè w pè, epi ènmi an ap ranje zafè li, li ka retounen fasil. Moun ki ka priye, priye. Li pa yon jwèt, li pa yon blag. Nou sèlman vin raple w sa la, nan moman sa. Pèp ayisyen pa bliye, nou te di w, lè avèg. di l ap ba w kout wòch, wòch la gentan nan men l deja. Gouvènman ayisyen an resevwa anpil milyon pou l mennen kowonaviris la ann Ayiti. Kòm ou konn sa deja, li resevwa anpil milyon pou sa. E kòb la nan men l deja, e fò l fè kòb la. Sa di se ou menm mas pèp la k ap peye l. Fòk gen moun ki mouri pou kòb la jistifye. Nou te di w sa, pran prekosyon, li bèl e byen egziste vre. Gen anpil moun ki koumanse mouri, kòm ou tande l, ou nan peyi a. E gouvènman te di w, apati de me rive mwa dout, anpil moun ap mouri. Yo prevwa ta antere 1500 moun pa jou. E moun koumanse mouri. Fèt atansyon. Prezève tèt ou. E an menm tan pa dòmi. Imaj sou esklavaj rid nan tan ansyen an. Ide yo toujou nan tèt kolon yo, ide yo bèl e byen egziste e y ap travay sou sa. Yo ba w yon reouvèti an aparan, se yon aparans li ye. Reouvèti al travay pou menm bagay ke Labib te di w nan tan Noye, moun yo t ap fè fèt, yo t ap bati kay, vwayaje, fè anpil bagay, yo t ap marye, yo t ap marye pitit yo, etsetera. Labib di w menm bagay sa a ka retounen ankò. Ansyen Testaman, li te pase ladan l. Nan Nouvo Testaman, Mesi a raple popilasyon ki te imedya avèk li nan tan an, di pou nou veye nou pou menm bagay nan tan Noye a pa retounen ankò. Yo fè yon ti reouvèti an aparans men moun toujou ap mouri. E yo konnen viris la toujou la, yo pako fè anyen avèk li. Yo gen yon chif yo bezwen atenn, yon kantite de moun ki pou mouri atravè lemond. Pa bliye sa yo. Nou vin aprèmidi a pou nou ka raple w tout sa yo. Petèt ou ka panse bagay la fini. Li pako fini. Si fwontyè yo, vòl atravè lemond antye pako fin reprann alur nòmal yo, yo ta vle fè w kwè y ap ouvè travay pou w al travay, se pou w ka bliye tèt ou, bliye sa ki pral rive, epi yo menm y ap travay pou yo vin avèk yon rezilta pou ou. Sonje sa yo. Pa bliye yo. Nou sonje 49 vyèm lejislati ayisyèn nan, te gen yon ti gwoup ladan l ki te rele PRI. Yon ti gwoup palmantè, depite palmantè ki te kont yon seri de derapaj ki t ap fè nan gouvènman peyi a nan epòk la. Menm lè se pa de moun ki reveye vre, men yo te reprezante limyè nan mitan bann lòt yo ki t ap fè gaspiyaj avèk lajan pèp la e ki t ap pran vye kòb sal tou pou yo te vote lwa ki t ap kont koutim nou, mès nou, tradisyon nou e menm voye nou pi lwen jete nan lwa avèk kòmandman Kreyatè a. Ti gwoup palmantè sa yo, yo te sèvi kòm limyè. Yo pa t dakò. E se sa ki fè m ap ba w youn nan lwa yo te bezwen ki pou te pase nan epòk la. Afè fanm marye a fanm, gason marye a gason, se yon bagay ki nòmal la, lwa sa a t ap pase. Se pa t ti gwoup PRI ki te nan palman an. Se pou m ka raple moun legliz yo ki gen bib nan men, ki toujou di pwotestan pa nan afè bagay politik, pwotestan pa ka nan bagay gouvènman. Sètadi ti gwoup palman. eleman sa yo ki te fòme PRI, ki se te yon ti gwoup ki te kont kòripsyon anndan gouvèneman an, sètadi gen anpil vye lwa ki t ap gentan bèl e byen egziste nan peyi a, kote popilasyon an t ap pi lwen lwa ak kòmandman Kreyatè a. Paske li menm, Kreyatè a pa tolere bagay abominasyon sa yo. Li rele yo abominasyon. Fanm marye a fanm, gason marye ak gason. E ou wè jodi a la, jan peyi a ap mache a, si te gen kèk grenn moun nan palman an oubyen tou nan gouvèneman an ki te menm jan avèk gwoup PRI nan 49èm lejislati la, sètadi gen yon seri de bagay, gen yon seri de kòb, gen yon seri de milyon, ou wè mesyedam yo negosye pou fini avèk peyi a la nan afè kowonaviris la, petèt sa pa t ka, sa petèt te ka pa rive nan nivo sa. Sa se pou moun ki gen Bib nan men, k ap mal entèprete pawòl Kreyatè a. Anfèt, se ti konsèy sa nou te pote pou ou pou jodi a. Pa bliye kowonaviris la nou di w li egziste. Pa bliye ti reouvèti an aparans pou al travay la, se jis pou pa okipe w de anyen k ap fèt, y ap vin avèk rezilta pou ou. E pa bliye ankò, kowonaviris la, li toujou egziste. E gen lòt bagay ki ka fèt. E gen anpil preparatif k ap fèt ke ou pa konnen, ki ka rive sou ou sanzatann. Menm jan ou wè yo fè w rete kache lakay la sanzatann, ou pa t janm atann a sa, kontinye priye Kreyatè a pou lòt bagay k ap vini yo, pou l ka toujou pwoteje w, ou menm ki la. Moun ki ale yo deja ale, men ou menm, pwoteje tèt ou, siveye. Ou pa konn ki jou yo pral vin avèk lòt rezilta yo pou ou. Men toujou bat pou rete nan volonte Kreyatè a, li menm, li va fè kichòy pou ou. Ke Kreyatè a beni w, ke li kouvri w anba gras li, anba pwoteksyon li. Paske sèl li menm ki ka fè yon bagay pou ou. Pa gen moun ankò non. Pa gen moun ankò. Anfèt, abòne chèn nan pou plis videyo, pou plis konsèy tou. Paske jou yo, yo pa bèl e yo pap pi bèl non, si w pa nan volonte Kreyatè a. Pou yo pi bèl pou ou, se rete nan volonte l, obsève lwa li yo, kòmandman l yo, w ap gen tout pwoteksyon. A trè byento pou yon lòt videyo. Se te sèvitè ou, Exante Delva, nan Vérité du dernier temps. La RTM FM est votre station.